Lè m ap imajine, se kòmsi mwen wè Dominiken pa genyen menm kè avèk tout lòt nasyon. Se kòmsi kè yo se yon boul fè ke l ye. Se kòmsi kè yo se yon wòch. Se kòmsi yo pa janm genyen pitye pou pèsòn moun. Nou genyen demwazèl sa, ki se yon Ayisyèn ki te gwo vant, ki al akouche nan lopital Del Valle de la Provincia Hato Mayor. Ebyen, depi demwazèl la fin akouche a, yo minote demwazèl la, kòmkwa li dwe yon montan de 12 mil pèso dominiken. Mari demwazèl la genlè pako jwenn mwayen an pou l pote ba yo, ebyen yo minote demwazèl la, menm tete ke li pa ka bay ti pitit la. Daprè enfòmasyon ke nou jwenn, ke demwazèl la pa dwe okenn 12 mil pèso vre. Se paske demwazèl la li menm li pa genyen papye, ebyen yo oblije minote l epi yo kite l pase kèlke jou avan ke pou yo depòte l avèk tout ti bebe a. Gade byen, jan ke nou wè dam nan, li genyen plizyè jou. Alò, yon jèn ti demwazèl, petèt si se pa premye ti pitit li, kote ke li minote yon timoun fèk fèt. Nou konnen ki kòman sa ye lè yon fi fèk akouche, ki doulè fi a genyen, kit li te fè kouch nòmal osinon ke li te fè sezaryèn, ki doulè ke li genyen. Kounye a pou yo mete dam nan chita, tande byen wi, pou yo mete l chita, gen plizyè jou ki pase kote dam nan chita, ou pa konnen si yo ba li manje, si yo ba li bwè. Quelle honte! Quelle déception! Dèfwa m ap imajine, m ap poze tèt mwen kesyon, kisa ke nou menm nou fè antanke Ayisyen n ap peye? Nou pa genyen leta ki pou di anyen pou nou. Nou pa genyen yon reprezantan ki kapab pale pou nou. Nou pa gen pèsòn. Se kòmsi e sa ke y ap rele reprezantan yo, sa ke y ap rele leta yo, pa itilize rezo yo pou y ap gade kisa ki ap pase frè sè nou yo. Se kòmsi yo pa wè. Se kòmsi yo pa gen telefòn. Se kòmsi yo pa bay anyen regle anyen pou yo. Kòman w kapab konprann sa? Se menm san nou genyen. Nou se menm nasyon. Poukisa lòt nasyon ap maltrete pwòp nasyon pa w? Ou pa ka di anyen. Swadizan ke ou se leta, ou se chèf. Hein? Ou la pou pwoteje, pou sèvi nou. Men poukisa lè nou nan nesesite a, ou fè kòmsi ou pa wè? Poukisa lè nou nan bezwen an, nou fwape, ou pa ouvri pòt pou nou? Men si genyen leta vre, se pa afè pa nou sèlman pou nou ap regle. Gen anpil ti jèn ki ap pase mizè. E lè m ap imajine, pou imilyasyon frè sè nou yo ap pran an Repiblik Dominikèn, jisteman ke si tout fwa nou te gen yon bon leta, nou pa t ap al pase mizè laba. Paske lakay nou, nou ka plante. Mesye leta bay peyi a yon chans. Mesye bandi yo, bay peyi a yon chans. Pèp la soufri twòp. Prèske chak jou, 2, 3, 4, 5 Ayisyen ap mouri laba. Ou pa janm tande kote yon chèf nan leta pale. Ou pa janm tande kote yon reprezantan pale. Antouka, mwen konnen gen yon jou kanmenm, Bondye gen pou l di yon mo. Paske pèp la pa ka rete ap mouri san anyen. Mwen se zanmi w, Yonel. Si toutfwa w pa wè m ankò, se paske w pa abòne. Abòne kounye a pou w kapab jwenn tout videyo n ap lage yo.